Nan leson avan an, ou te aprann kòman mache a deplase. So mache a deplase an twa fason: bullish, bearish, epi sideways. Nan leson sa a, ou pral aprann poukisa mache a deplase. So, mache a deplase pa paske pou kantite moun k ap achte e vann, men a ki pri y ap achte e vann. Nan kenpòt mache oubyen nan basic economy, ou genyen konsèp ki rele supply and demand. Sa vle di lè gen yon pwodui sou mache a, sa ki pral detèmine pri pwodui sa, se akoz de ki valè demann ki genyen pou pwodui sa, epi ki valè disponiblite ki genyen pou pwodui sa. Pri yon pwodui monte lè gen plis demann ke disponiblite l, e pri a desann lè gen mwens moun k ap chache pwodui sa ke disponiblite l. Yon bon egzanp mwen ka ba ou klè, isit la nan eta Florida, genyen hurricane season ki toujou pase chak ane, prèske chak ane, well, prèske chak ane, toujou genyen siklòn. Lè genyen siklòn konsa, lè w ale nan store yo, gen anpil pwodui ki toujou ale rapid. Tankou toilet papers, ou genyen pen, ou genyen dlo. Lè gen evènman sa ki pase, w ap wè demann pou pwodui sa a li plis ke disponiblite ki genyen. Store sa yo tou, lè yo konnen genyen jan de evènman sa yo k ap pase, yo toujou fè si ke yo monte pri dlo, yo monte pri pen, epi yo monte pri toilet papers. Paske yo gentan konnen ap genyen anpil demann pou jan de bagay sa yo. Ann di lè tout dlo fini nan Walmart, epi nan lòt gwo store yo tankou Publix oubyen kenpòt lòt gwo store ki genyen, genyen lòt ti store yo, convenience store yo, epi genyen gas station yo. Lè moun sa yo konnen ke pa genyen dlo nan lòt gwo store yo, yo menm yo ka fasilman monte pri a, epi defwa gen kèk ane ke mwen menm mwen sonje ke yon kès dlo te ap vann 12 dola. So kounye a la menm, pa lefèt ke yo konnen genyen plis demann epi yo pa jwenn pwodui a pou y achte, yo menm li fè sans pou yo ka monte pri a, paske a tout volim demann sa yo genyen an, l ap fè sans pou yo monte pri a, epi gen moun k ap dakò pou yo achte pwodui sa a, oubyen dlo sa a, oubyen kès dlo sa a nan men yo avèk 10, 12 dola. Epi nan yon lòt egzanp ki trè klè, sitou nan dosye achte rad, gen anpil gwo store oubyen name brand yo, lè ou ale nan yon mall pou al achte yon chemiz oubyen rad, soulye, kèlkeswa sa ou ta vle achte, gen yon pri ke store sa a li menm li vann jan de pwodui sa yo. Epi gen yon tan ki vin rive ke store sa yo wè jan de pwodui sa yo pa gen demann pou yo, yo pa vann, kisa yo fè? Yo voye yo nan store tankou dd's Discount, Bealls Outlet, oubyen yo voye yo nan Burlington. Pandan ke yo voye pwodui sa yo la nan Burlington, Bealls Outlet, oubyen dd's Discount, oubyen nan lòt ti store ki vann jan de pwodui sa yo a yon pri ki trè, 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 trè ba, paske demann la li mwens ke disponiblite jan de bagay sa yo, tankou chemiz, rad, oubyen kèlkeswa sa li a. Sou mache a, etanke yon open market, la sèl choz ki diferan, se a ki pri moun k ap achte e vann sou mache a, yo ta renmen achte yon pwodui, oubyen yon stock, oubyen yon currency pair, oubyen a ki pri yo ta renmen vann li. Kounye a la, nou pral pran yon egzanp nan Google Stock pou nou ka ba w yon egzanp ki pi klè. An nou di, pandan w ap gade isit la la nan novanm 2022, w ap gade dat la isit la la, epi pri a isit. Nan novanm 2022, w ap wè pri Google te avèk 83 dola. Ann di ou menm melanje avèk kèk lòt moun, yo gade pri Google la ki t ap sot depi isit la la k ap desann, paske pri a te avèk 147 nan novanm 2021, epi nan novanm 2022, 1 an apre, pri a desann. Pandan pri a desann, nou di, a, m wè gen yon bargain la wi. Mwen wè pri Google desann, pri stock la desann, epi an menm tan tou, konpayi sa a li anonse kèk nouvo pwodui ke yo genyen nan pipeline nan, yo pral release, epi gen nouvo teknoloji ki genyen espwa pou fè konpayi sa a vin pi rich. Pandan ke ou menm ou wè pri a la, ou di, a, 1 an de sela, pri a te avèk 100 konbyen, 140 konbyen, 1 an apre, pri a vin nan 83, 83 dola. Ou deside achte l. Non sèlman ou menm ou deside achte l la, epi gen anpil lòt moun tou ki wè stock la avèk yon pri ki byen abòdab, nou achte. Pandan nou achte l, volim ki genyen ki rantre nan mache sa la pou stock sa, li vin plis pase moun k ap vann li, paske moun ki te gentan ap vann li depi nan novanm 2021 yo, moun ki te achte l anba la, lè yo wè mache a rive la, yo di, a, te m retire lajan m te mete a, yo retire. Plis moun k ap retire pwofi yo la, se plis mache a ap desann. Pandan Google stock la rive la, ou achte l, epi kisa l fè? Volim acha yo voye stock la monte. W ap gade depi soti sit la la, ou wè mache a te monte, oubyen pri stock la te monte. Kounye a la menm, pandan ke stock la rive isit la la, gen kèk moun ki di, a, mwen te achte stock la avèk 83 dola, lè stock la rive la, mwen santi ke stock la rive a yon pri ke m ta renmen retire kòb mwen. Pandan ke moun sa yo nan aktivite retire kòb la, epi se pandan sa tou, pri a kòmanse ap desann. Pandan pri a desann la, w ap wè te gen yon gwoup, yon lòt gwoup moun ki te parèt la nan mache a la, yo wè mache a te avèk yon pri ki te byen ba, a 83, mache a monte, mache a desann la a 86, yo di pri a desann ankò nan yon pwen ke l te ye deja, pri sa a kounye a la li pi afwontab, m ap achte l. Imedyatman yo achte l la a, sa nou wè ki vin pase, mache a remoute ankò, pri oubyen valè konpayi a, oubyen valè stock la li remonte ankò. Pandan nou rive la, te m fè w konprann kisa sa vle di. Premye fwa, nou achte li la, epi l pase moute. Lè l rive la, nou chwazi retire enpe nan lajan nou oubyen tout lajan nou te envesti a. Pandan ke ou menm ou te rantre la, ou te yon buyer, lè ou achte yon bagay sou mache a, pou ka fè pwofi ladan l, ou sipoze vann li. Kounye a ou vini devni yon seller. Anba la, ou te yon achtè, pou ka fè lajan, ou oblije vini yon vandè. Sa vle di, si ou t achte 3 stock isi a la, avèk 83 dola, epi ou vann toule 3 stock ou yo la, avèk 101 dola, prèske 102 dola, kounye a la menm, ou oblije vann 2 stock ou yo avèk yon moun ki t ap renmen achte l a pri sa. Pandan ke ou vann li avèk moun sa ki t ap renmen achte l la, valè stock pa l la tou desann anba ankò. Valè stock pa l la tou desann. Olye valè stock pa l la li vo 101 dola, soti nan novanm 2022 pou rive nan desanm 2022, pri pa l la, pri stock pa l la ou fèk vann li an, li te drop. Epi ou menm ki t achte la, ou revann li la anlè a la, ou fè yon pwofi. Lè w gade, ou wè prèske kote w t achte l la, ou wè mache a vin desann la ankò, ou retounen achte. Kounye a la, ou vin tounen yon buyer ankò. Lè w wè mache a rive la, ou di, a, premye fwa lè m t achte l la, premye fwa lè m t achte l la, mache a te rive nan 102 dola. Epi dezyèm fwa a m reachte l ankò, m wè mache a rive avèk 109 dola. Kiyès ki di m l ap rive pi wo? Kisa w fè ankò? Si w t achte 2 share ankò, pandan w rive la, ou vann li. Isit la la, ou oblije tounen yon vandè oubyen yon seller pou ka retire pwofi w. Epi, lè w vann li, ou vann li avèk yon moun ki enterese achte stock la nan men w. Lè w vann 2 stock ou a la, avèk moun ou vann li an la, imedyatman ou fin vann li, epi ou wè pri a desann, moun ki te achte la yo, yo kòmanse ap retire pwofi yo nan mache a, epi plis moun yo ap retire pwofi yo nan mache a, se plis mache a ap desann. Ou menm ki te achte mache a la, a 83 dola, ou vann li 101, Ou reyachte l ankò, 86, ou vann li, 109. Lè w wè mache a vin desann avèk yon ba pri ankò, ou reyachte l. Ou vin tounen yon buyer ankò, ou achte l. Lè mache a remonte isit la la, w ap gade lè mache a monte isit la la, genyen moun ki te achtè, yo oblije vin tounen vandè pou yo ka vann li avèk 128. Epi, w ap gade se sa k ap pase nan mache a la. Tout moun ki te vann li la, pou yo fè yon pwofi isit la la, yo sipoze tounen achtè pou yo ka achte sa yo te vann nan pou yo ka fè yon pwofi. Epi, tout moun ki te achte la, lè mache a rive la, pou yo retire pwofi yo nan mache a, yo sipoze retounen vandè pou yo ka vann epi w ap gade pou wè chak lè sa pase, mache a desann. W ap gade la, se menm, se menm bagay la mache yo ap fè nan kenpòt asset class. Se pou montre w byen, si ou te achte la, pou w retire pwofi w la, ou sipoze tounen vandè. Si ou te yon vandè la, pou retire pwofi w sou mache a, ou oblije tounen yon achtè. Si ou te achte mache a la, lè pou retire kò w nan mache a, ou sipoze tounen yon vandè. Soti isit la la, desann la, si ou te vann li pou w fè pwofi, ou sipoze tounen yon achtè. Pou m ka tounen la ankò avè w sou stock la, lè ou achte yon mache oubyen lè ou vann li, pwen sa yo la ke m trase, ki se market structure, se yo menm pou ka peye atansyon avè yo pou konnen lè w ap achte e vann sou mache a pou konnen ki kote pou mete target ou pou ka retire pwofi w, epi ki kote pou mete stop loss ou, pou si mache a t ap desann pi ba oubyen ou t ap monte pi wo ke yon estrikti oubyen li t ap monte pi wo ke yon nivo de estrikti pou w pa pèdi twòp lajan. Kounye a la mwen gen yon ti kesyon pou. Anba videyo sa ou ka kite repons ou pou fè m konnen si ou te reponn kesyon sa byen. Si pandan ou rantre sou yon mache, ou achte mache a. Ou achte ki valè share nan yon mache, pou w ka retire pwofi w sou mache a, kisa ou dwe fè? Sa se premye kesyon. Dezyèm kesyon an se, gen yon pwodui ke plis moun ap chache ke ki valè ki genyen ki disponib. Èske sa pral rann ke pri pwodui sa li desann oubyen sa pral rann pri pwodui sa li moute? Reponn kesyon sa anba videyo a nan comment section nan epi mwen swete ke ou te aprann byen de leson sa epi n ap kwaze nan yon lòt leson.